premye mas, USCIS ap pral mande Biden pou retire Ayiti nan humanitarian pwogram nan paske koripsyon. Paske nan tout moun y ap antre yo, Ikrèn, El Salvador, Ayiti, Kiba, se sèl Ayiti yo jwenn koripsyon ranpan sa. Yè swa m fon ti pale avèk vis depite a, li di m nan 17 an li gen ap travay pou imigrasyon, li poko janm wè yon bagay si ouvèt pou fè moun kado, pou ouvè fasilite moun, pou yo wè pou genyen koripsyon konsa ladan l. Sa vle di, misye di ke Misye di ke li menm li pa konprann pandan se tan li menm li di m papa l marye avè yon ayisyen. Sa vle di li gen.